ye. E se paske DG aksepte ki fè sa. Frekansite. Chyen. Ale, mesye, bokou pale ak, wè, jwe estomake. E paske DG aksepte ki fè sa. Akize, wè, jwe estomake. Chyen pou w ap akize moun. E paske DG aksepte. Ah wè, men ou menm ou ka. Donk li konsyan ke li soupsonnen. Èske w vle kite m fini? Non, m ap di w yon bagay, m ap ba ou. Li konsyan ke l soupsonnen kòm ofisyèl, li soupsonnen nan yon bagay li pa t dwe ladan l. Donk li fè retrè. Donk, li di w kape bouch ou la. Dakò, ok, ok, sa se entèpretasyon pa w. Men sa w pou konprann nan, gen de depite, gen de senatè parèy li, lè w pran senatè foutbolè a. M pa konn si misye konn jwe foutbòl wi, men misye. Patrice Dumont. Ok, ki ekri lèt, k ap mande sesi, k ap mande sela, lòt moun ki mande. Misye fè l. Misye wè l pa bezwen al chita. Li pa bezwen al chita sou biwo a, ou bann moun ap bay, epi l chita. Men wi, men w ap di m konsa kòm se paske li menm, e kòmsi li menm li santi l koupab ki fè l fè sa? Non. Sa di ke. Se paske Gracia li menm pou kont pa l konsyan, li konnen, li santi l koupab. Non, li pa santi l koupab. Li pa santi l koupab. Bon, li pa santi l koupab, ou pa tande misye, ou pa tande misye pale? Li pa santi l koupab. Èske w tande misye esplikasyon ke l bay? Men se nòmal ke l defann tèt li. Eben, ou di l santi l koupab. Men se nòmal ke l defann tèt li. Eben, bon, l ap defann tèt li, ou di l santi l koupab. Paske misye se yon egare, monchè. Tande, fò w pa pale kou moun sòt. Ou pa sòt. M konnen w pa sòt. Ou pa egare. E misye k fè bagay sòt la. Non, fò pa fè sa. Li fin fè retrè, li fin di li demisyone kòm kestè, epi kounye a la apre la pral di yon seri de bagay pou defann tèt li, pou l di ke bon li pa enplike, li pa Jiska prezan, pa gon jij, pa gon ankèt. Si w retire tèt ou kòm kestè, se jisteman paske w santi ke sa y ap repwoche w la, ou santi w koupab de li. Èske m ka fin pale? Pa fòseman. Jiska prezan, jiska prezan, pa genyen yon ankèt ki fèt. Men omwen paske w soupsonnen. Pa gon ankèt ki fèt kote yo di Gracia Delva nan kidnaping. Misye esplike ke se de moun li t ap ede ki se vwazen l. Misye bay tout detay ki egziste. Men soupson an pa dakò de soupson. Soupson ki sa? Yo gen soupson sou ou tou, m di w sa deja. Depi lòt jou m ap di w sa wi. Non, e pa vre. Yo gen soupson sou ou wi, sou yon seri de bagay. Donk se vre wi. Se vre. Oh, m ap Bondye kwè l. Ki soupson w konnen? M ap Bondye, ou menm gen soupson sou ou. Sou fè, sou ki sa? Nou te pale, nou pale yo la deja wi. Pwofite yo di l nan mikwo a. Eben, tande, m pa vini. Ah, wi, ah, talè. Men w konn sa. Yo, ou pa ka fè divèsyon. Moun ka akize moun toutan. Chak fwa nou di sa, ni ou ni Manno, se ni ou ni Manno. Tande, tande. Se divèsyon nou ap kreye, wi. Ou konnen sa m ap pale w konnen l deja. Paske mwen menm. Manno pa konn avantik sa. Sa w ap vin, sa w ap di a ou konnen m pale avè w deja. M pale avè w. Non, zafè pa soupson misye di a. Men m pale avè w deja. Ok, Guy. Ok. Mwen m di w ke se divèsyon sa yo sispann fè l. Paske si pa divèsyon, m ba w dwa pou di l nan mikwo a la, tou pwofite. Ou ban m dwa? Ok, eskize. Ann tou klarifye la, ann tou klarifye sa la, Edmond. Ann tou klarifye sa. Ann tou klarifye sa. Ann tou klarifye sa. Non, nou p ap ka klarifye sa la. Non, ann tou klarifye. Nou kapab, nou kapab. Sa k fè m di w sa, se paske ou toujou ap di depi akizasyon moun fè, ou pran l kòm yon pawòl levanjil. Si yo fè akizasyon sou ou tou, m gen dwa pran l kòm pawòl levanjil. Pa gen akizasyon sou mwen jiska prezan. Oh! Ban mwen l, ban m. Valè akizasyon k sou do w? Tou ban mwen l, tou ban m de twa. Tou ban m de twa. Ah, pa fè sa, monchè. Tou ban m de twa. Tou bay yo w ap fè divèsyon, mèt la. Se akizasyon m di w. Yo soupsonnen yon nèg. M pa di w m kwè yo non. Men m di w se akizasyon. Guy Delva. Di, bay yo. Guy, sa w ap fè a w konnen l pa bon. Bay yo. Ou konnen l pa bon sa w ap fè a. Kisa m pa fè a? Sa w ap fè a w konnen l pa bon. Pa gen akizasyon sou do misye. W ap fè divèsyon. Pa gen akizasyon sou do misye. Non. Pa gen akizasyon sou do l. Non. Non, pa konn sa. Misye pa gen dosye pandan devan lajistis. Ah, dosye pandan devan lajistis. Pwofite bay yo. Pwofite bay yo. Pwofite bay yo. Wè si w pa bay yo, mèt la mwen m ap fè kabouyay nan emisyon an la. Bay yo. W ap bay yo. Men misye ap bay yo tou. Akizasyon yo, w ap bay yo. Bay akizasyon yo tou. Ou vle m site akizasyon ki gen sou do? Jisteman. Wi, m bezwen. Wi, m bezwen sa. Eben bon. Bay li. Di m non, Manno. Eben dakò. Sosyete a yo mwen bezwen konnen tou. Sa yo di a, mwen m pa di se vre. Gen bagay mwen konnen, men gen bagay m pa pral di se vre. Men mwen di w sosyete a yo mwen bezwen konnen sa w konnen yo tou. Non, mwen pa vle pou lè yo akize yon moun, yo just akize yon moun epi ou menm, Chak fwa w ap fè divèsyon sa yo, ou pran l, w ap fè ou pa ka bay yo. Sa w ap fè a gratwi. Sa w ap fè a gratwi. Men sa w fè a bon. Li mal entansyone. Kijan mal entansyone a? Li mal entansyone sa w ap fè a. Kijan? E sa w ap fè a boure de mechanste. Sa, Pa fè, pa fè. Yo pa akize misye? Non. Non! Yo pa akize l de anyen. E pa misye sèlman yo akize non. Non, yo pa akize l. Gen plizyè moun sou tab la la yo akize l. Non. M pa di se vre non. Non. Oh, gade. Non, yo pa akize l. Ah, bon, wi, bon. Pa egzanp. Ban m plim nan. Donk, ou di bon, moun yo pa akize w? Men gen moun k ap akize w k ap di. Sa l di a gen pa chita sou anyen. Men y ap akize w. Non, Guy. De ki sa? Pa met tout moun vòlè nan peyi a, Guy. Ah. Non Guy, agiman sa yo pa bon. Y ap pale de Gracia Delva, ou fè nèg ou fè frekansite avèk moun, w ap vin fè divèsyon, w ap vin di konsa ou akize m. M. Y ap akize m tou wi. Pa fè Jacques Adler sa. Gen moun k ap akize m tou. Pa fè Jacques Adler sa. Pa touye lang ou lanvè nan. bouch ou. Akizasyon pa verite. Non. Sispann tounen lang ou nan vè nan bouch ou avèk sa w te di. Dakò. Y ap pale de Gracia Delva, ou fwa fè frekansite avè m w ap vin di konsa, yo akize m de sa. Wi, akize w. Frekan. Ah, y akize w. Jean Gadin. Oh, ap pale bagay. Non, misye frekan, monchè. Men omwen di misye rantre tenten l lan. Kòman l frekan? Men ok, Tom, bon, Tom, m mande w eskiz. Men omwen di misye rantre tenten l lan. Bon, ann bay vag, ann bay vag. Bon, eskize m nèg la. Eskize m, m leve, m leve vwa. Patnè, eskize m, m leve vwa m konsa. Paske wè sa misye ap fè a la, misye konnen l pa gen dwa fè l. Se frekan. Ou konnen sa w gen a fè kont Gracia Delva, ou pa gen dwa fè l tou. Paske ou pa gen anyen nan men w. Moun ki di sa de ou a, yo gen dwa pa gen, yo gen dwa, wi, pa gen anyen nan men yo. Ki sa yo di de mwen an? Men, ou pa konnen yo? M ba w tout sa yo di de Ou pa janm tande yo di anyen de ou? Non, m poko tande yo. Ah, ok. Ban mwen yo. Bay Manno di. Bon, dakò. Manno di yon mo. Manno di yon mo. Misye frekan, monchè. Jacques, kite Manno di de mo. Manno. Bon, mwen gen moun ki panse m pa la paske m pa janm pale. Guy, men men ki. Depi w akize moun, li frekan. Guy, Guy, Guy. E sa w gen kòm agiman? Guy. Non, misye pa betize tou, non? Non, e Jovenel ki voye vin fè tenten sa w ap fè la? Jacques, men. Kite Non, non, misye pa ka fè sa, monchè. Misye pa ka fè sa l ap fè a. W ap akize moun atò e atravè toutan. Ou menm. Men, mwen di w, yo gen akizasyon sou do w tou. Èske se vre? Pa egzanp. Pa egzanp. Guy, men poukisa pou pa fè sa? Wè nèg yo, yo di yo vòlè, yo pa di yo pa vòlè non, yo tou vòlè tou. Byen si! Move estrateji pou yo ka fè divèsyon. E bagay sa yo se bagay frekansite yo ye. E se paske DG, e paske DG aksepte ki fè sa. Frekansite. Chyen! Ale, mesye, bokou yo pale ak, wè, wè, estomake. E paske DG aksepte ki fè sa. Y akize w, wè, wè, estomake. Chyen pou ou. W ap akize moun. E paske DG aksepte ki fè sa. Ah wè, men ou menm ou ka akize moun. Lè y ap pale de vòlè isit, kounye a yo voye. Sa vle di ke sa, men, sa di dans le fond, dans le fond, m pa gen pwoblèm a misye non, paske mwen menm, se li ki responsab sa l di yo. M pa konn si se vre, si se pa vre. Men lè misye pale, m ap di w bagay, lè misye pale, lè misye ap pale a, pou mwen menm, pou mwen menm, jan m wè misye pale, m di, misye genlè kite djòb la, li vin la a tit pèsonèl. Paske m di, m pa kwè misye vin pale pou edh. M di, m pa kwè misye vin pale pou edh la, paske m di, misye genlè kite djòb la deja. Epi vin pale la a tit pèsonèl. Paske m pa konprann se pa m te di. Bon, ban m fè yon ti trèv. Wi. Non, ban m 30 segonn, ban m 30 segonn. Ou vle? Ok, odela de sa ban nou sot di yo ki pwoblèm fòm nan, paske pa bliye, nou ka panse jan nou vle, di sa nou vle, men administrasyon an, gon fòm sakramantèl, gen yon sa m te ka rele yon pwotokòl o nivo de administrasyon, gen sa k te ka menm etik menm nan administrasyon, ke yon moun pa ka pase l de li. E yonn nan prensip kle a, se obligasyon de rezèv. On fonksyonè ou astrenn ou pou rezève, gen de pozisyon piblik ou pa ka genyen, paske la ou pa deranje fonksyònman administrasyon. Se sa k fè, administrasyon an gon ansanm de kouwa de transmisyon enfòmasyon, ou ka wè m pa ka, m pa ka nan administrasyon, m leve m al pale konsa, san ke m pa t, e gon, m pa mandate. M pa mandate pou m pale. La, aspè sa a, aspè pwotokolè sa a, m panse sa enpòtan. Men gon lòt aspè tou, aspè politik la. M panse misye kite tout bagay kesyon pwotokòl la, l al nan politik la. E m panse ki pa neglijab tou. Fò n gade l nan sans tou jodi a, fò politik yo tou ede teknisyen yo. Lè pa egzanp ou prezidan de la repiblik, ou rive yon kote, ou gon vizyon nan tèt ou, avan pou ta eksteryorize vizyon sa, fò w te kab chache materyalize l atravè de teknisyen pou di, ann gade fezabilite l. Pa bliye nou nan yon leta Guy, prezidan ka gen tout bèl pwojè, Ayiti pa ladan tout kò l, de cheve a zong anba pye, e rive nan pye. Nou, prezidan te ka gen tout bòn volonte, Guy. Ou wè kesyon kouran an? Se yonn nan pòl de devlopman ki enpòtan si nou gon, nou ta gen kouran nan peyi a ki kab atire envestisè. Kesyon ou wè, menm si nou di endistri tekstil pa devlope peyi, men la gen ti bagay sa yo, ti monte desann sa yo, malere ap pran souf, gen endistri ki ka vin mete l lakay ou la. Jodi a la, Karakòl, gen nèg ki pa vini, se kou yo ki twò wo. Lè prezidan ta wè gen volonte pou l bay kouran, se byen. Men kounye a la, lè l fè l yon slogan, annik lage l, li mete teknisyen yo nan kouri. Paske gon kesyon fezabilite. Gen vwa e mwayen. Ou ta di m 10 minit, ou pa ta di m 30 segonn. Non, m ap pran 30 segonn ankò pou m fini. Paske lè prezidan, pa egzanp, li lage kouran 24 sou 24, blo nan kòlè direktè edh la. Premye bagay direktè edh la fè, l pran tan. Li sezi. Li espante. Li espante paske lè prezidan di 24 sou 24 la, pou li menm, li panse se yon bagay la k ap vini la, yon bagay tèt chaje. La prezidan mete l an difikilte. Èske kounye a la, kesyon m ap poze, èske pa ta dwe gen moun menm ki fè sa yo pou yo pa fèt ankò? Jodi a la, Jose pase la, yo gaspiye misye la. Non, m pa dakò avè w. Non, kounye a la, non. E menm, non, e menm mete an kesyon, kesyon rezèv la. Fò l kite. Wi, mwen menm non, m pati de prensip. M pati prensip. E malgre sa, fò l pale avèk yon retni. M pati de prensip fò m mete kite avan. Nan maten Karayib la la, si gon rezon ki fè m kite radyo a, m pa gen pou m pale paske mwen te avèk radyo a nan bon tan e nan move tan, radyo a rann mwen sèvis. M gen dwa gen yon zanmi pèsonèl mwen, m gen dwa di monchè, avèk yon minimòm yon 20 pousan men sa k pase. Men se pa mwen menm pou ki kanpe deyò pou m detwi imaj radyo a ni emisyon ni PDG a. Se yon prensip ke l ye. Misye ka gen rezon dans le fond, men dans la forme, misye pa gen rezon paske se responsab kominikasyon ke w ye, se oubyen w t al nan emisyon an, oubyen w pa t ale. Si w pa alèz lè y ap poze w yon seri de kesyon ou wè ou pral oblije fè manti, se oubyen, bon djòb sa menm an Ayiti se djòb pòtpawòl, se djòb pou fè manti yo ye. Pa egzanp mwen menm poukisa? Gade, Robinson di misye. Ban m djòb pòtpawòl Enèk Jean Charles, PPMNH, pòtpawòl gouvènman. Mwen pa pran l. Lè w te sou tab la la, paske mwen konnen ke m pral gen pou m ap mache bay manti. E mwen m pa wè m alèz. E pa mache bay manti. Ou gen dwa fè, ou gen dwa di yon bagay. Ki pa sa. Ki pa sa. San se pa manti. Ki pa manti. Non, e pa e pa pa sa non. Ou ka pran twòp bagay. Ou ka fè des omissions, ou ka fè yon bann bagay ka fèt pou pou pa manti. Men sa mwen m ap di w, mwen menm gon kote Robenson di misye. Men aprè deklarasyon l fin fè la yo kòmsi. Ou alèz? Yo alèz yo pa yo pa yo pa retire kote misye di li menm se bon li li plis itil moun yo ke itil li li menm kòmsi. Non misye te bezwen boussad. Bon m pa konnen paske misye di mwen. Granmoun yo di lè rat pral mouri tonm. Non men men lè sa pito lè sa pito nèg deplase ou fini patnè.